Mesdames et messieurs, bonsoir. J'espère que vous avez la paix aujourd'hui. E depi nou wè vizaj sa, nou gentan konn kilès k ap pale a. Se atis pa nou an, atis Blackson Production, atis nou renmen anpil la. Si n ap gade, nou gen kèlke mwa depi nou pa tande m. Se pa t fòt mwen, se paske mwen te gen yon ti pwoblèm. E se pa t vag mwen te bay. Se tankou mwen gen anpil zanmi m ki toujou ap rele m nan telefòn, y ap mande m ki sa k pase konsa Blackson, èske se vag ou bay avèk pwodiksyon an? Men non, se pa t vag mwen te bay, se paske m te gen yon ti pwoblèm. Ebyen, c'est l'une des raisons k fè, aprè midi a, nou retwouve m nan kay la ankò, jis pou m kapab fè yon ti pale avèk nou. Se pa twòp bagay m pase di nou. Se sèlman m pase di nou, fè nou konnen ke mwen retounen ankò. Mwen retounen pou m kapab toujou pote bon bagay pou nou. E nou menm ki pral gade videyo sa yo, m konnen nou p ap manke fè sa pou mwen. M pa mande nou pou nou fè lòt bagay pou mwen, se sèlman a chak fwa ou gade videyo a yo, w ap sèlman pran ou pataje yo avèk tout moun ou gen sou kontak ou. E w ap toujou kite yon kòmantè nan videyo sa tou. E w ap toujou like videyo a. D'une façon, chak videyo nou lage pou l kapab rive vin jwenn ou. Pa bliye non, se Blackson pa w la, atis ou renmen anpil la e ki renmen w anpil la.